Bon, bonjour, bonswa, nou konn sa li ye deja, se Sasou, yon grenn nan, pa gen ni de ni twa, yon sèl la. Bon, mèsi a chak grenn moun ki abòne avè m, ki pataje e ki like. Mwen gen yon lanmou espesyal e ki vrèman trè ra, ra, ra pou nou. Jodi a, mwen vin pale nou de yon bèl demwazèl k ap fè yon biznis li Ayiti. Biznis li Ayiti. M ta renmen pou nou tout ale sipòte l. E n ap jwenn bon bagay nan men l, n ap jwenn eau de toilette, shampoo rinse, shampoo ki fèt a lalwa ak zaboka, n ap jwenn eau de toilette. Eau de toilette sa li vrèman fre tankou se yon mant. Lè w ap souse, lè w ap, tankou yon mant. Lè w fin sèvi avè l, w ap santi pati siperyè w vrèman fre, fre, fre. M ta swete pou nou chak, nou sipòte bèl ayisyèn sa k ap fè bon ti travay sa ki se Ayiti li ye. Chak grenn moun ki Ayiti oubyen si w yon kote, li gen, li kapab voye l pou ou. Wi, li kapab voye l pou ou, men sèlman w ava kontakte l pou plis enfòmasyon sou, ou mèt kontakte l paske li pa gen Instagram, sou Sasou 24 30, w ap jwenn bon enfòmasyon nan men l. Ou mèt kontakte m epi m ap di l sa, paske li pa gen Instagram. Bon, jan m di nou an, gen shampoo rinse, eau de toilette, papye, bonm, tèmòs, chodyè, mistoline, bon mistoline, bon rinse, bon shampoo. Si w pa bezwen tèt ou, cheve w rache, w ap jwenn bon bagay sa yo. Dakò mes amours, pou m byen, pou m kòmanse, m ap montre nou, premyèman, m ap montre nou yon shampoo avèk yon rinse. Dakò? Tann mwen. Sa se shampoo an, nou wè? Sa se shampoo an. Li fèt avèk baz de lalwa. Shampoo sa, ou p ap jwenn li Ayiti. Ou p ap jwenn li Ayiti, se sèl isi a w ap jwenn li. Ou p ap jwenn li Ayiti, se sèl isi a w ap jwenn shampoo sa. Se yon shampoo ki pa melanje, se yon shampoo ki fèt, ki vrèman kimen. Se yon shampoo lè w lave cheve w, w ap jwenn anpil satisfasyon ladan l. Ou wè cheve m? Se avè l mwen lave cheve m, mwen pa neglije pa lave cheve m, wè, sa se cheve m, pa grèf, sa se cheve m, n ap ban nou yon bon rezilta. Nou mèt kwè m, se pa manti, se pa dyòlè, nou mèt kwè m, nou mèt sèvi avè l, e n ap ban m rezilta, n ap di m ke mwen te gen rezon. Nou wè, shampoo lalwa, li fèt a baz de lalwa. Si yon moun nou enterese, nou mèt kontakte m sou Sasou 24 30 epi w ap jwenn li kantite, sa depan e nenpòt kantite w bezwen an, w ap jwenn li. Dakò? A baz de lalwa, w ap jwenn li. Ok? M pa konnen si kèk moun ki bezwen l, ou mèt ekri mwen epi m ap fè nou jwenn nimewo demwazèl la ki li Pòtoprens. Dakò? Ekri m sou Sasou 24 30 sou Instagram. Dakò mes amours? Nou ka ekri m sou YouTube. Si nou bezwen m, nou ka kite yon ti mesaj pou mwen sou YouTube tou, sou Sasou Saint Louis an. M ap fè nou repons. Si se yon nimewo, men sèlman pa ekri nimewo a, pa ekri gran bagay pou nou pa ban m spam, pou l pa ale nan spam. Dakò? Men ni. Sa se shampoo an. Sa se rinse lan, igual, menm jan, ki fèt a baz de lalwa. Kontakte m sou Sasou Saint Louis, wi, YouTube, Sasou Saint Louis, sou Instagram, kontakte m sou Sasou 24 30, epi n ap jwenn li nenpòt sa nou bezwen an, Kit li yon douzèn, whatever sa nou bezwen an, n ap jwenn li sou Sasou 24 30, epi m ap fè nou jwenn ak moun nan ki se li Ayiti. Dakò mes amours? Ok, mete l la. Ok, men yon rens, sa fèt, woy, li vrèman cho, hein. Sa fèt, wè, li gen lalwa, wè, li gen zaboka, epi li gen yon lòt, yon engredyan m pa fin tèlman wè l, men ni, wè. Sa bon anpil. Nou mèt fè m konfyans, sa bon anpil. Lè nou lave cheve nou, yon ti kal, yon ti kal ap sifi pou l kimen tèt nou. Nou pa bezwen mete anpil. Yon ti kal ap sifi. Ap sifi pou cheve nou, whatever jan li ta va long, menm jan a pa m, men menm ke l ta va pike e kout, l ap sifi paske sa li pa gen dlo, se bagay 100% li ye, l pa gen dlo, li kimen, l pa gen sèl, li pa gen anyen. Si w pa pran l, konnen w pa konn sa w renmen. Dakò? Men manman te penba. Sa se eau de toilette. Eau de toilette sa. J'ai vraiment chaud, hein. Oh, j'ai vraiment chaud, je ne peux pas. Attends, j'ai chaud, hein. Je laisse la porte ouverte, hein, parce que j'ai chaud. Ok. Oh, sorry. M vrèman cho. Ok. Eau de toilette sa, lè w sèvi avè l, wow, li vrèman fè pati w vrèman fre. Se tankou yon mant. Se tankou yon mant ou mete nan pati siperyè w. Tèlman l fre, li tèlman bon, li tèlman bon. Depi w sèvi avè l ou p ap mande rete. E nenpòt ti gratèl ou ta va genyen, l ap kanpe l pou ou. M pa di gwo enfeksyon non, si w gen gwo enfeksyon al lopital. Men nenpòt ti gratèl ou ta va genyen, ou mèt sèvi avè l, l ap ba w rezilta, l ap kanpe ti gratèl la pou ou. L ap fre, l ap fè pati w vrèman, vrèman fre. Li gen yon mant, se vrèman bon bagay. Dakò? Si yon moun enterese, n a va kontakte ti dam nan Ayiti, men ekri m sou Instagram, Sasou 24 30, epi m ap ban nou nimewo demwazèl la pou nou al pran valè nou vle an. N ap just di demwazèl la konbyen nou vle, epi l ap ban nou l. Sèlman di se Sasou ki voye nou, epi l ap konnen. Pou m ka gen ti pousantaj pa m nan. Dakò mes amours? Mwen depoze l la, nou wè l? Nou wè l, Lemizòl. Li vrèman bon pou medam yo. Pa pou gason non, pou medam yo. Dakò? Nou gen, sa se chodyè, sa se kouvèti a. Wè? Sa se chodyè a, sa se kouvèti a. Wè? Men ni. Li vrèman bèl, li vrèman nice. Katon an gen 3 ladan l, li pa chè. Demwazèl la ap ba w konbyen kòb li vann. Dakò mes amours? Wè? Demwazèl la ap ba w konbyen kòb li vann. Men ni. Men ni. Wè? Sa se ti piti a, sa se mwayèn nan, wè? Li vrèman nice, li vrèman bèl. W ap kontan, wè? Li vrèman bèl. Li vrèman bèl, men ni, li vrèman bèl. W ap kontan chodyè an. Anndan l vrèman bèl. Mwen gen nwa ladan l. Si w pa vle sa, w ap jwenn nwa nan men demwazèl la. Dakò? W ap jwenn nwa. W ap jwenn koulè sa. Vrèman bèl. Nenpòt sa w sèvi avè l, si se sou fou, si se sou recho chabon, depi w fin avè l, ou foubi l pou l pa lèd, pou l toujou blan. Dakò mes amours? Ok. M pral montre nou nwa, nwa la. Ok. Bon montre nou sa. Men. Sa se bonm. Li gen 4 ladan. Sa se bonm nan. Li gen 4 ladan. Ou wè? Li gen 4 ladan. Ou wè? Jan l vini an, konsa mwen bay li. San retire, san mete l. Gen 4 ladan. Wè, li gen yon gwo, m pa bezwen retire rès yo, wè. Li gen yon gwo, li gen yon ti piti, men li, wè. Men li. 4, wè. An, men li. Wè, li gen 4 ladan, plis li gen yon louch. M pa retire, m pa mete. Jan l vini an, konsa m voye l. Wè, li gen yon louch. Li gen yon louch. Wè, li gen yon louch. Ti louch sa, w ap jwenn li pou bagay sòs pwa. Ok. Gen mistoline. Ooh, w a santi bon pa w. Gen mistoline. Mistoline sa, li vrèman trè santi bon. Li santi bon anpil. Yon ti gout ou mete nan mòp lan, li fè tout kay la santi bon. W a santi bon pa w. Li santi bon anpil, anpil, anpil. Li a ba pri. W ap jwenn li nan men demwazèl la ankò. Ok, li Ayiti, ekri m sou Sasou 24 30 w ap jwenn li. Oubyen ekri m sou YouTube mwen, epi kite yon ti mesaj pou mwen, oubyen kite nimewo telefòn nou, epi mwen menm m ap kontakte nou, epi m ap di demwazèl lan sa pou l kontakte nou. Dakò mes amours? Li a ba pri. Nou gen papye. Nou gen papye. Papye a ba pri. N ap jwenn li. Kontakte demwazèl, kontakte m. Sasou 24 30. N ap jwenn li a ba pri. Nou wè? A ba pri. N ap jwenn li. Nou wè? A ba pri n ap jwenn li. Sèlman ekri m sou Sasou 24 30 epi n ap jwenn li. Epi m ap ekri ti dam nan pou l ekri nou, pou l pale avè nou pi byen. Dakò mes amours? Chodyè, montre w chodyè. Bon, montre w chodyè sa. Ok. Men li. Menm jan. Wè? Sa se nwa la. Nou pa bezwen foubi l paske pou pou nwa a pa soti ladan. N ap jis pase yon ti bagay lejèman nan dèyè a, dèyè a ki klere a, nou wè, gen nwa ladan. Menm jan li ye, m pa bezwen montre nou rès la. Wè, menm jan li ye. Wè, gen nwa ladan. Wè, gen nwa ladan. Nou wè medam? Gen nwa. Nou wè? Depi annik nou kontakte m epi n ap jwenn li. A ba pri. M p ap touye nou. Sèlman pa touye, pa touye demwazèl la. Demwazèl la p ap touye nou. Kot kouvèti a? Kisa ankò? Kisa ankò? Wi, j'ai vraiment chaud, hein. Ok. Me falta uno aquí. Ok. M poko montre yo sa. Mwen gen tèmòs sa. Men ni, m gen tèmòs sa. Men ni, m gen tèmòs sa. Men ni, n ap jwenn li, li gen yon gwo, yon mwayèn, yon ti piti piti ladan, plis li gen 4 gode anndan. A ba pri. Dakò mes amours? N ap jwenn li, li disponib a ba pri. Dakò? Dakò mes amours? Wè? A ba pri. Plis 17 minit. Plis nou gen manman Penba ki se. Ay, oh, Plis nou gen sa, nou gen tèmòs e po a ba pri, n ap jwenn li, nou gen po. Wè, li gen, ba nou kontwole konbyen gode. Li gen 4 gode, je crois. Li gen 3 gode, pa 4 non, 3 gode. Plis li gen yon paswa, wè. Pa retire l jan l ye a, konsa. Konsa li ye. Jan l vini an, se konsa m voye l. Jan l vini an, konsa m voye l, nou pa nan ti dwèt long. Nou pa nan ti dwèt long menm. Men, gen woulo, si w bezwen woulo, si w bezwen bòl pou mete, ay, e pèmanan, e pou mete koulè, w ap jwenn woulo, woulo ankò. Men, plis tèmòs, plizyè koulè. Men, plizyè koulè w ap jwenn. Gen ble. Wè, plizyè koulè w ap jwenn, men ni a ba pri. Pa fatige w, pa fè kè w sote, a ba pri. Toujou bonm nan, m te montre nou. Plis, m gen sa, manman penba. Ti doum sa, li fèt an plastik. Pa bezwen fatige w, a ba pri l ye. Sèlman kontakte m sa sou, kontakte m sou sa sou 24 30, w ap jwenn li a ba pri tou. Dakò mes amours? Dakò? Aba pri, n ap jwenn tout. Dakò? Kontakte m sèlman epi n ap jwenn tout. Men, n ap jwenn li aba pri. Dakò? Men, n ap jwenn li aba pri. N ap jwenn jòn, n ap jwenn ble, n ap jwenn wouj. Tande? N ap jwenn yo aba pri. Sèlman, pa kraze demwazèl la sèlman. Dakò, mes amours? いきます。 Sa m pa montre nou ankò, mes amours. Chodyè, bagay, patati, patata, blablabla. Ok, m ka montre nou sa si nou enterese. Si nou enterese pou vè chanpay, n ap jwenn aba pri. Dakò, mes amours? Ok, n ap jwenn. Bon, m panse ke c'est tout pour aujourd'hui. N ava kontakte m sou Instagram, Sasou 24 30, epi n ap jwenn tout sa nou vle aba pri. Dakò, mes amours? Bon, mwen ale. Yon demwazèl leve la, fò m ale. Dakò, mes amours? M renmen nou tout. M gen yon lanmou ki vrèman espesyal pou nou. Dakò? Bizou, bizou, bizou. Mwa! M renmen nou tout. Mwa! Dakò? Tchaw, tchaw. N ape wè nan yon lòt ti tèt videyo ankò. E, jèn kore jèn, nou konn bagay la. Jèn kore jèn li ye. Nou ede demwazèl la pou l kapab pwogrese. Dakò? Pou nou al achte yon bagay nan makèt pou plis kòb, jis vin pran l nan men l. Dakò? M renmen nou anpil. M gon lanmou ki vrèman trè ra pou nou. M pa ka esplike. Dakò? Mwa! I love you nou tout. Rete ak Bondye. Tchaw, tchaw. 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 Fè menm jan avè m. Pa sèvi avèk vye chanpou nan lari ak plen sèl yo. En, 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 en. Fè menm jan avè m. Si w wè cheve m konsa, se chanpou yo k voye m fre. Dakò..